Ou genlè pa tande, e pa tout bagay ou ka di isi a. Gen de priyè w ap fè, lè w rive sou li, fèmen bouch ou. Pa repete l, paske ou pa konn kiyès k ap tande sa w ap repete a. Ou pa konn ki moun k ap tande sa w ap di a pou l al fè moun pou ou. Alelouya! Alelouya! E sa k fè m pale avèk yon moun, pou ki bon moun k ap vin di w vin konfese nan mikwo. Vin konfese. Lespri de Dye di pou vin konfese. Ki bò? Lespri de Dye di vin pran mikwo a pou vin konfese. M sonje m yon vèy de nwi, mesye, yo fini avèk yon jèn fi. Fini ou konnen ap fini. Ènmi an tonbe di men sesi men sela, depi se lòbèy li genyen, vye eksperyans li fè l di tout. Epi destine jèn fi sa gache. Pa gon moun ki respekte l, pa gon moun ki pran l pou anyen, paske l ap fini tèt li. Ayayay! Oh yes! E m mande ke lespri de konesans ke l sezi legliz la. E pa tout bagay pou di, gen bagay se pou fè sekrè. M sot pran pòz gen moun k ap vin pran gen onksyon, Lesenyè revele m pou vin konfese, pa okipe l. Landjèz li ye. Bondye revele l. Li gentan fè revelasyon. Li gentan fè sonj. Ma sè si mande Bondye yo fèk di m la. Fò revele m. E poutan, l ap ret tann yon dosye pou di l, pou l al afil ou. Ke Bondye chape w tande, ke Bondye chape w. Se pa tout bagay ou ka di moun. Èske w konnen gen bagay, gen bagay ou fin konfese menm ou menm ou wont Bondye. Konbyen moun ki ri, konbyen moun ki tande sa m di a la? Gen bagay ou fin konfese menm ou menm ou wont tèt ou.